Premyè aksyon paran yo, se enfòme lapolis. Lapolis kòmanse travay avèk paran yo. Apati de travay nou ke n fè, nou idantifye kote, alò, bandi yo fè zak la, e nou monte operasyon avèk plizyè inite de lapolis, Kanaran 5, Kanaran 50, se la l te fèt, des unités de la DCPJ, BOI e lòt inite nan lapolis la, nou monte operasyon an. Erezman, nou libere moun yo, sen e sof. Nou sezi yon fizi otomatik. Gen youn nan bandi yo an echanj avèk lapolis ki tonbe, gen yon lòt ki an kaval e lapolis ap rechèche l aktivman. Lapolis la aji sou 3 nivo, prevansyon e ranfòseman dè kapasite operasyonèl de polis la e represyon. Nan kad prevansyon, nou ogmante prezans lapolis la atravè de patwouy mobil e pwen fiks nan zòn oubyen nan anviwònman zòn kote kidnaping yo fèt yo. Ranfòseman kapasite operasyonèl, nou ap fè, nou fè demann e gouvènman reponn pou nou dote lapolis la danjen lou, paske gen de ka fòk ou fè penetrasyon nan zòn ki gen aksè difisil e dòt aparèy de wot teknoloji pou ka pèmèt polis la monte operasyon e itilize nouvèl teknoloji yo ki ka pèmèt nou rapwoche nou de lye de sekestrasyon yo. E an matyè de represyon, genyen de operasyon, petèt ke lapolis la pa mete nou okouran de yo, men gen de enfòmasyon ki kolekte, ki trete pa antite la Direction de Renseignement de la Police Nationale e gen de operasyon sible ki monte pou libere otaj, fè filati sou bandi, konpile enfòmasyon, fè entèvyou, debriefing ak moun ki malerezman ki te anlve, DCPJ rankontre avèk yo pou kapab kolekte enfòmasyon pou monte operasyon dans le futur.